Maten an, kòm nou ka remake, nou pa gen anpil tan devan nou ankò, men nou ta renmen pataje avèk ou le premier message de l'année ke n ap jwenn nan le livre de Deutéronome. It's Deuteronomy chapter 7, Deutéronome chapitre 7, nou va li vèsè 6 a vèsè 9. Deutéronome chapitre 7, pardon, vèsè 6 et vèsè 9. But pou tan, m p ap li chapitre, m p ap li vèsè, m ap sèlman li vèsè 9 la. Ok. Le verset 9 sèlman nou va li maten an nan Deutéronome chapitre 7. Vèsè a di, Deutéronome 7, vèsè 9. Sache donc, n ap li avè m, ann nou li avè m, men sou screen nan, ann nou li avè m. Sache donc que c'est l'Éternel, ton Dieu, qui est Dieu. Gwo statement, right? Ce Dieu fidèle garde son alliance et sa miséricorde jusqu'à la millième génération envers ceux qui le craignent et qui observent ses commandements. Bèl vèsè, pa vre? Yeah. Maten an, alò, tèm ke m chwazi anndan vèsè a, youn nan mo ki anndan vèsè a ki enterese mwen, se le mot fidélité. So, le thème de mesaj mwen maten an, se la fidélité de Dieu. God is faithful. Èske tout moun dakò a sa? Èske Doxa dakò a sa? Èske Doxa dakò Bondye fidèl? M tande yon ti yes la. M ap pale a legliz la midi a. Legliz Doxa, èske Bondye se yon Bondye fidèl? Wè, jiskaprezan, m pa ka jwenn legliz la. Èske legliz Doxa, èske Bondye fidèl? My young people, is God faithful? Is God being faithful last year? Èske Bondye te fidèl ane pase? Èske nou kwè Bondye pral fidèl ankò ane sa a? Paske yo rele l Bondye. Li se yon Bondye fidèl. Now, sa w ap gade otou de ou yo, ta ka fè w doute de fidelite sa a, kouman l pral akonpli nan lavi nou. Sa n ap gade yo, reyalite yo, nouvèl yo. Èske nou tande nouvèl? Èske nou wè sa k ap pase nan mond lan? Nou wè yo? Sa k ap pase ki kote sa a nan Las Vegas? Se sa? Las Vegas, sa k ap pase nan New Orleans? Sa k ap pase Ayiti, nou pa bezwen pale de Ayiti. Paske ane sa a, m mande Bondye yon gras. M di Bondye, tanpri, lè w wè m rive sou chè a, fè m pa pale de Ayiti. Paske chak fwa m ap pale de Ayiti, blood pressure m monte. Chak fwa m ap pale de Ayiti, m anvi goumen. Chak fwa m ap pale Ayiti, m anvi curse some people out. But pastè a pa ka nan curse. Men se sa m anvi fè. Gen de fwa ou fache, ou ta joure, ou ta goumen, ou ta voye wòch. Nou pa Ayisyen, pa gen Ayisyen la. Gen de krim ou tande yon nèg fè. Gen de krim ou wè yon nèg fè. E yo voye videyo bay moun pou moun wè. Monchè, m ba w garanti. Gen de fwa ou ta met levanjil la yon kote. Legliz sa pa la avèk mwen. Bon, se nou se bon Ayisyen, nou menm mwen m pa bon Ayisyen. Nou se bon kretyen, mwen m pa tout bon kretyen sa yo. M ta kwaze avèk kèk nèg, monchè m ta fè yo konnen, m ta fè yo konn jòj. But, m mande Bondye gras pou m pa pale de sa. Kite Ayiti an repo paske m pa ka fè anyen avè Ayiti. Men m ap di w maten an, ke ou la, ke w Ayiti, ke sitiyasyon an konplike nan men w, mesaj mwen pou kòmanse ane a, m vle fè w konnen maten an, se ke Bondye, kèlkeswa sa w tande y ap fè kòm reyinyon, kòm desizyon nan gouvènman, gouvènman ap deside, yo pral fè dis, yo pral fè dat. M vle vin di w maten an, Bondye fidèl. Bondye ki te pran w kote w ye a, li mennen w kote w ye a, li gon kote l pral avè w, e sa l di l ap fè a, l ap fè l kanmenm. Paske yo rele l Bondye fidèl. Tèks ke nou vini devan nan, m ap eseye rezime kesyon an pou ou maten an. Paske lè m di Bondye fidèl, lè yo di Bondye fidèl, anndan mo fidèl la menm, nou pral gade sa l vle di. Dabò, otè a fè yon statement pou l di se pa de nenpòt ki moun l ap pale. Le vèsè 9 di nou, Bondye n ap pale a, Bondye di Izrayèl konsa, Moyiz di moun yo konsa, Bondye m ap pale w la, Letènèl m ap pale w la, c'est l'Éternel ton Dieu qui est Dieu. Poukisa l ap di moun yo sa? Why he is telling them that? Because those people ki anfas Moyiz la, who they are? Nou nan Deuteronòm, right? Deuteronomy means second law. Is a reminder of the law of God's law. Remember, my young people, are you with me? This is Deuteronomy, what it means, right? Pa bliye, God give the law, the commandment to Moses in Sinai, Sinai, pa vre? Remember that? But, pa bliye ke lè Izrayèl soti an Ejip, pou m fè l senp pou nou, moun yo soti, like 2 million people move from Egypt to the desert, right? Nan mitan moun sa yo, all of them die. All of them who were older 20 and old, tout mouri. Tout sa ki te gen 20 an e plis, tout mouri nan dezè a. Why? Why they die? Because they have seen the glory of God. Yo wè la gloire de Dieu. Tann legliz la. Can you imagine that picture? The Red Sea open. Lanmè wouj louvri. Li fè what? On mountain bò isit la, on wall bò isit la, on lòt wall bò isit la. Epi the people of God ap travèse l, dlo pa fè. Do you see the picture? Do you understand that? Can you believe it? Gade, montay, oh, gade, rivyè a monte la, lanmè a monte la, epi pèp Izrayèl la pase nan mitan yo, epi apre sa, lanmè a kouvri tout ènmi yo. They have seen that. Yo wè sa. Yo wè nan dezè a, chak maten yo leve, Bondye voye yon mann ba yo pou yo manje. Yo wè nan dezè a la, rad y ap met sou yo a pa janm chire. Soulye nan pye yo a pa janm chire. When they wake up in the morning, they see there is a cloud ki bare espas la. Yo pa gen solèy. At night, gon light ki klere yo. The whole 40 years, they're still being rebellious to God. God say, those people who have seen my glory, tout moun sa yo ki wè glwa mwen an, yo p ap antre Kanaan. But now, moun sa yo ki almost there, kiyès yo ye? There's the young people ki pa t ko gen 20s when they cross the sea. So Moyiz ap pale avè yo. Moyiz di konsa, the God I'm talking about, he is the God. Li se Bondye. Se pa menm jan ak lòt dye yo li ye. He is not like the other gods. He is the Almighty One. C'est le Dieu tout-puissant, le Dieu tout-puissant, c'est le roi des rois, c'est le créateur, c'est celui qui parle et la chose arrive, c'est le Dieu éternel. So, Bondye m ap pale w la, li se Bondye. Pou si w pa t konnen, young people, si w pa t konnen, this God is the God. There might be other gods, but sa a pa gen pa. E l di, Bondye sa a, se yon Bondye fidèl. What does fidèl mean? What is faithful mean? When the Bible says faithfully, li anplwaye the Greek word, the Hebrew word Noah. Mo sa a vle di faithfulness, right? Fidelite, pa vre? Li vle di fidelite. Fidelite vle di quelque chose sur laquelle ou kapab apiye, ou ka apiye, ou ka repoze w. On bagay ke w ka fè konfyans, on bagay ke w ka konte sou, on bagay ke w ka konte sou li. Non sèlman sela osi, li tradui l'idée de la stabilité, l'idée de la certitude, l'idée de la permanence. Sa vle di quelque chose qui ne change pas. Sa pa bon legliz la, wi. An anglè, nou ta di konsa, lè w di Bondye fidèl, you men sa you mean in English. You mean God is reliable. Sa yo di legliz la. God is reliable. Lè yon bagay ki reliable, konsa di, if you have a friend, you say that friend I can count on him. That means that friend is reliable, right? That friend is trustworthy. Ou ka fè moun sa ou ka fè l konfyans, ou ka manje nan men l. Paske gen moun ou pa ka manje nan men yo. Ah, nou pa la avèk mwen legliz la. Right? Se sa Bondye ye. Bondye li pa ka chanje, lè l di l avè w, l avè w, l avè w nèt. La Bible dit, il est immuable, il ne change pas. So when I say God is faithful, that means God will never change. Nou dakò avè m legliz la? Bondye p ap janm chanje. Li p ap janm chanje. E si l p ap janm chanje, tout sa l di l ap fè. Mentnan, nan tèks la, nou pa gen chans pou n li vèsè 1 a vèsè 7 la, tèks la baze, li di poukisa Bondye oblije fidèl anvè Izrayèl? Bondye oblije fidèl anvè Izrayèl, nan vèsè 7 la nou wè, à cause de la grâce de Dieu. Piske se yon Dye de gras li ye. Amen. So l oblije fidèl pa rapò a sa gras. La Bondye a legliz la. Nan vèsè 7 la, sa li di Izrayèl, ce n'est pas que vous vous surpassiez en d'autres, en nombre les autres peuples, que l'Éternel s'est attaché à vous, non? Paske tande, li di, car vous avez été le moindre de tous les peuples. Mwen avèk ou by grace. I just love you by grace. M pa, ou pa fè anyen pou sa. Izrayèl pa fè anyen pou sa. Bondye just chwazi yo. E pa moun ki t al mande l chwazi yo, non. Li just deside chwazi yo. Maten an, kisa m vin di w maten an? If you are here this morning, because of what? What you have done? Because you're good people? How many good people are here? No, not good people here. We're all sinners, right? Nou tout la se yon pil vye pechè pèdi nou ye. But guess what? We are here by grace. Bondye fè nou tout gras. Li fè nou la, pa vre? So, Bondye di non sèlman pa, it's by grace, men tèks la di osi se because of love. Tèks, tande, kontinye vèsè a pou mwen, vèsè 8. Li di, mais parce que l'Éternel vous aime. Because God love you. Because I love you, I have to do something about your situation. Did God love you? Konbyen moun la ki dakò Bondye renmen yo? So because he love you, he will be faithful. When you love somebody, you faithful to somebody. Nou dakò avè m? Lè ou renmen yon moun, ou fidèl avè l. Ou p ap ba l kou nan do. Ou p ap trayi l. Ou dakò avè m legliz la? Ou p ap trayi l paske because of love. So love fè ke Bondye oblije fidèl. Akoz de lanmou ke l gen pou nou, li oblije fidèl nan pawòl li yo. Li oblije kenbe pawòl li yo. Vèsè 8, vèsè 9 la di lòt bagay. Alò, m pa, vèsè, pa, vèsè, bon, kon lòt bagay, m ajoute ladan l. Li pa nan tèks la, men m santi l nan tèks la. Se Bondye oblije fidèl akoz de konpasyon l. Paske tèks la di m konsa, gade, poukisa Bondye, kòman Bondye, lè Bondye wè ann Izrayèl, ann Ejip, padon, li wè doulè, li wè soufrans, li wè sa y ap fè Ejipsyen yo pase, li di, ah, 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 I have to do something about it. Nan konpasyon Bondye, li wè soufrans pèp la. Li di, j'ai vu la souffrance, j'ai entendu les cris que lui font pousser ses oppresseurs. J'ai vu ses souffrances. Bondye di konsa, listen, ah, ah, it's time for me to do something about it. Maten an, men sa m vin di w. Non, Bondye fidèl, wè, wè nan sitiyasyon w ye a. Maybe this year is the time for him to do something about it. Men, I don't know, maybe ou menm ou ka tann yon lòt years ankò. Maybe ou ka tann yon lòt 2 zan ankò. Maybe ou menm ou ka tann lòt 5 an ankò. Men, si m te pwofèt, m ta di, m pwofetize ane sa a, gen kèk nan nou k ap resevwa sa Bondye te pwomèt la, ane sa a n ap jwenn li. Because, gade, guess what? Ou soufri twòp. Ou pran sou twòp imilyasyon. Ou travèse twòp, twòp pain. Doulè yo twòp pou ou. Bondye di, because I love you, because of my compassion for you, this year it is your year. He is faithful. He will do it. Non sèlman sa, men sa ekstraòdinè nan vèsè a tèks la di. Gade vèsè a pou mwen, gade. Li di, sache que l'Éternel, anvan sa, vèsè 8. Mais parce que l'Éternel vous aime, parce qu'il a voulu tenir le serment qu'il a fait à vos pères. Gade, sa tèks la di la, Bondye oblije fidèl because li fè pwomès. Legliz la la, he, gade, li fè pwomès a kiyès? À vos pères. Li fè pwomès a Abraham, li fè pwomès a Isaac, li fè pwomès a Jacob. So li pa gen chwa de kenbe pwomès li. Kisa l te di mesye yo? Li di mesye yo konsa, listen, I will make you a great nation. I will make you, gade, a great posterity. M ap fè yon gran bagay, guess what? He has to do it. Because he's God. So, men sa Moyiz t ap di moun yo. Ou wè nou nan dezè a la, tande sa Moyiz ap di Izrayèl. Ou wè nou nan dezè a la, nou gen 40 an n ap woule la. Don't worry about it. We will go to Canaan anyway. Why? Why nou pral Kanaan kanmenm? Di m non legliz la, poukisa nou pral Kanaan kanmenm? Why? Li te pwomèt li. Li pa ka pwomèt Abraram yon bagay. Li di Abraram, m ap ba w yon peyi. Where is the peyi? Where is the country? Fò l bay country a, pa vre? Fò l bay peyi a. He say it, he will do it. Ah, gade, m pa konn sa Bondye pwomèt ou ane sa. M pa konn sa l te pwomèt ou deja. Men m di w, kèlkeswa sa l te pwomèt ou a, Gen moun li fè l deja pou yo, Joul, li fè l pou yo deja. Men gen kèk lòt bagay, li poko janm gade yo konn sa m bèl nan Bondye, li pa janm fin fè. Ayayay, li pa janm fin fè, li toujou gen yon degi l ap bay. Sa w wè l fè a, ou panse l fini, epi gade, li lage yon degi nan men w. There is always something more Bondye ap fè pou nou. So pwomès li yo oblije, gade, fidelite l oblije akonpli akoz de pwomès ke l te fè à leur père. Li di ret nan dezè a, pa bezwen pè. Ke se swa mwa ou ke se swa un autre, men n ap rantre nan Kanaan kanmenm, piske Bondye te pwomèt sa. When God says something, He will do it. He will do it. He say, I will be with you, He will be with you. Li di l ap avè w, pa vre? Li di l p ap abandone w, pa vre? Èske w kwè sa, legliz la? Li di, m ap avè w. Men di, m p ap abandone w. Li di, kote m mete pye w, kote w met pye w, m ba w l kòm. E pa li k di l? Bon, si l di l, guess what? L ap fè l. Ah, legliz la la, depi l di l, l ap fè l. Paske depi w wè l di l, li gen kapasite, li gen gwo ponyèt pou fè l. He will do it. Pa janm manke mo l. E sa m, sa k bèl nan Bondye, sa k bèl nan Bondye, se ke tan pa anpeche Bondye faithful. Tan pa anpeche l fidèl. Anpil ane pase, pa vre, sou Abraham. Abraham, yo, rele, 25 years after, Bondye say, I will give you a child. But where is the child? The child never come. 25 years later. But guess what? 25 to 26 years it will happen. Li ka pa rive nan 25 an. Men nan 26 an l ap rive. Legliz Bondye beni nou. I wish I have time. I wish I have time for you to enjoy the word of God this morning. Li pa t fè l jodi a, nan 10 an li pa t fè l. Nan 10 an li pa t ko bay pitit la. Men guess what? Nan tan pa l, li te gentan planifye. Sou onzyèm ane w gen pitit la. Ou mèt bat kò w, fè ki tèl objektif. Ou mèt bat kò w, bat kò w, bat kò w. Toutotan onzyèm ane a pa rive, li pa bay pitit la. But piske l te pwomèt pitit la, bay pitit kanmenm. Lapè avè w legliz la. Le tan pa yon pwoblèm pou Bondye. Les circonstances pa yon pwoblèm pou Bondye. L ap akonpli l kanmenm. Pa vre? Sara, Sara se yon vye granmoun li ye. Vye granmoun pa ka ansent. Ovè yo pa bon ankò. Where is the Y, the Y, the X? Ah, X la pa la avè mwen non. Gon Y, gon XY, gon XY, there is no XY. Abraham fin granmoun, the thing is not powerful enough to make things happen. Ay, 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 legliz la la avèk mwen. Granmoun yo la avèk mwen, right? The thing is not powerful. There is a problem. We need, Abraham needs some help. Ay, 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 he needs some help. But guess what? But guess what? Bondye di konsa, you need help, se mwen k ap fè l. Sa m pwomèt la, m ap fè l kanmenm. Gade, at night, Abraham dòmi, epi m pa konnen, mwen k ap di, pa di Bib la, pa di sa, fè ke tèl. Abraham dòmi, epi yo enjekte misye yon sòt de bagay la, epi, sòt de, bagay yo mache. Gade, sa menm, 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 se rete sa, rete, li vin santi gon bagay k ap pase, sa w tande a, ansent de pye. Kouman l fè ansent? I don't know. I don't care, se ke l ansent. Because when God says something, he will move hell, gade l ap move tè a avèk syèl la. He will happen because he is the God of impossible. Il est le Dieu de l'impossible. He will do it. Le temps, l'espace, les circonstances pa anpeche Bondye. M ap vle di w maten an, wherever you are, kèlkeswa kote w ye, Bondye ka beni w. Ke w Ayiti, w ap tande m jodi a la. Mwen di w aswè a, mwen vin di w a midi sa a, kèlkeswa kote w ye, gras Bondye kouvri w, ou beni. Bondye ka beni w, li ka leve w, li ka fè sa l vle, kèlkeswa, kite m di w, pwomès li gen sou lavi w la, kèlkeswa kote li ye, l ap akonpli. Ou ka pa ka kwè sa m di w la. Si se Ayiti w ye kounye a, w ap di m, pastè, what are you talking about, pastè? M ap di w, Bondye m ap sèvi a mwen menm. Li beni moun tout kote. Li beni Jakòb ki kote? Li beni Jozèf ki kote? An Ejip. Nan prizon. Bon, nan prizon li beni l wi. Nan prizon l al bay revelasyon. Kote l beni les trois jeunes Hébreux? Kote l beni, kote l leve Danyèl? An Ejip. An Babilòn li leve Danyèl. Pa gen kote Bondye pa ka leve moun. Mentnan, pou m fini, kite m fini maten an. M te di m ap divize tèks la an de. Ban m yon lòt 5 minit ankò. 5 minit, wè, 5, 5 minit. I'm fine? We're fine? Okay, good. Good, thank you. Listen, nan vèsè 9 la, the verse 9. Pastor Philip, put the verse 9 again on the screen for us. Vèsè 9 la. Tande sa l di. Li di wi, sache donc que c'est l'Éternel, ton Dieu, right, qui est Dieu. Ce Dieu fidèle garde son alliance et sa miséricorde jusqu'à la. Ok, now, now, kanpe la, wi. Ok? Gade, jiska la, kisa? Pou ki moun? Pou ki moun? Pou ki moun? Pou ki moun? Pou ki moun la, li gade alyans lan? Pou ki moun li renouvle fidelite a? Pou ki moun l ap fè sa? Pou ki moun? For those who are, for, sa sa di, for those who love him. Aha. For those who love him and for those who, fè kisa? Who observe his commandment. Pou moun ki fè kisa? Ki renmen Bondye yo e ki gade, sa vle di, men sa m vle di, Bondye fidèl, nou menm tou nou gen obligasyon pou nou fidèl. Paske fidelite a gen kondisyon tou ladan l. E pa vre? E mwen k di l, tèks la di, for those, pou moun sa yo ki fidèl tou. So, maten, a midi sa, mwen avè w nou gen obligasyon pou nou fidèl tou. Tande, tande legliz la. Antanke Dye, tout sa Bondye ye nan atribi moral li yo, pa nan atribi grandè li yo non, paske nou fè diferans lan, il y a les attributs de grandeur de Dieu, ok, et il y a les attributs moraux de Dieu. N ap swiv mwen legliz la? What are you talking about, Pastor Bob? Yeah, gen bagay Bondye ye ou pa ka, God is almighty. Can you be almighty? We can't be almighty. Sa e atribi esansyèl, e sa. Men n ap pale de bagay moral, tande. Tande sa, tande legliz la. M pral fini, tande. Bondye di, He is love, right? Pa sa Bondye di l di? He is love. Sa l mande pou n fè? Because God is love, you have to love each other. So whatever is in God, it has to be in you. God, gade sa Bondye di. Bondye di, Bondye se Bondye ki bon. E kisa l mande an retou? Soyez bons les uns les autres. Dakò? God is light. Right? Bondye se limyè. Sa l mande pou nou fè? Vous êtes la lumière. Whatever sa Bondye gen lakay li kòm kalite sa yo, if you are in Christ, if you are connected to the tree, si w konekte a plant la, si w konekte a pyebwa a, fòk ou bay menm fwi a pyebwa a. Oh my God. Fò w bay kisa? Sa vle di, piske Bondye fidèl, nou bezwen fidèl. Si se pa sa, nou se yon pil blofè. Nou se yon pil fake people ki vin chofe ban la lè dimanch. Ki vin abiye, fè moun wè nou. Oh, you beautiful. I'm telling you, the church is beautiful. And I was bragging about it. M t ap fè anpil djòlè avè l, m di legliz sa, legliz dok sa. Tout moun ki antre ladan se bèl moun. And if you have a chance to look, all of you guys, you're beautiful people. Bèl moun. Legliz nou sa gen bèl moun, bèl moun, bèl moun, bèl moun. Bèl bagay. Men an Ayiti, gen yon bagay yo rele bèl flè. E pa sa m di nou ye, non. I ain't say that. M pa di n se bèl flè san odè. But tout flè. Tout flè ki la, ki beautiful, so cute. Jodi a yo abiye, gade pastè Bob byen chèlbè. The church is beautiful, right? And then what? Good job, good job, right? And then what? Where is the fruit? Where is the fruit? Si nou bèl jan n bèl la la, nou se yon bèl legliz, nou byen fèt, moun nou edike, moun fòme, whatever, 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 you name it. Epi lè yo wè nou, fwi n ap pwodui yo. Bondye mande m di nou ane sa a, se pou nou fidèl, kisa? Menm jan Bondye, nou ka trust Bondye. Bondye is trustworthy. Bondye is reliable, pa vre? Bondye di m di w maten an tou, èske li kapab konte sou ou? Èske Bondye ka konte sou ou maten an? Listen. Nan sèvis ou yo, ane sa a, di Bondye, m vle fi. Nan jan w sèvi Bondye, se pou w fi. Nan jan w bay Bondye, se pou w. Sa m di la? Sa m di la? Kisa m di la? Nan jan w bay Bondye, se pou nou fidèl. Nan jan nou fè ministè pou Bondye, se pou nou fidèl, sekretè, se pou nou fidèl. Paske kèk fwa nou fè bagay yo vay ke vay, nou fè avèk anpil neglijans. Se pou nou fidèl nan sa n ap fè pou Bondye. Epi kite m fini, piske lè a trè avanse. Kite m fini di, non sèlman pou nou fidèl anvè Bondye, men se pou nou fidèl youn anvè lòt. Kite m poze w kesyon maten an. Can I trust you? Èske m ka fè legliz sa a konfyans? Èske m ka fè tout moun la a konfyans? Sa m rele, sa w rele konfyans, Pastè Bob? M ka, gade, m ka dòmi pou m di pa gon moun legliz Dosa k ap pale m Pastè Bob mal, e pa vre? Can I say that? Can I say that? Wi, wi, Juliana, can I say pèsonn moun legliz la? Yo ka pa dakò avè mwen, yo ka pa dakò ak sa m fè, yo ka menm fache avè m. M dakò yo menm fache avè m. Men yo p ap pale m mal. Can I say that? Paske yon moun ki fidèl avè w, li ka gen kont avè w, li ka fache avè w. Men li p ap pale w mal, li p ap detwi w. Paske pale mal se detwi w. Pale yon lòt mal avè m se detwi m. Di m sa m fè a, vin kote m di pastè, m fache pastè, pastè m move, pastè m pa renmen, whatever sa w fè, I don't care. Di m ni. M a eskize m, m a mande padon, m a kriye tou, m a woule atè a tou. Men at least ou pa rele se entèl pou di se entèl. Pastè sa toujou ap pale anpil la la. Oh, mechan. Ou pa fidèl. Fidèl youn anvè lòt. Sispann pale entèl mal a lòt, a entèl. Ah, m ale, m ale. Pran angajman pou w pa pale lòt moun mal, pou w pa detwi lòt moun, paske moun Bondye pa nan detwi moun. Menm jan Bondye, nou ka fè Bondye konfyans, se pou youn ka fè lòt konfyans. Se pou lè m pale yon bagay avèk ou, li ka ret antre nou menm. Li pa yon sèvi, yon objè de kritik pou youn ak lòt. Bann Ayisyen. Se pa avè n m ap pale non, Ayisyen k an liy yo. Nou menm se bon moun nou ye. Sa m ap di a pa laverite mezanmi? Lè a rive. Gen pawòl toujou wi. Gen koze pou nou toujou wi. Men, n ap kanpe la. Nou gen yon ane pou nou pale, pa vre? Bondye sa fè, sa ki sa? M vle fèmen maten pou m di w, Bondye fidèl. Ou mèt konte sou li. Chante a di, nan nenpòt sa m ye, mwen k fè l konfyans. E mwen konnen. Bondye ou fidèl, ou pa janm pa la. Nan nenpòt sa m ye.